Sa k pase tout moun, non m se Dorem. Videyo jodi a se videyo majorite gason yo mande. M wè gen anpil gentleman nan kominote sa. Antouka brother, felisitasyon, bon bagay. Li toujou enpòtan pou fè moun ki nan vi w lan plezi man. Antouka, nan videyo jodi a, m pral ba w 9 ide kado sipriz pou fè avèk mennaj ou oubyen madanm. Epi tou freo, m ap tou di w bay videyo sa yon like. Anpil nan nou ap gad videyo m san nou pa like. Like la, li vrèman enpòtan. Pou moun ki nouvo yo, salut brother, m rele Dorem, bò isit lan nou bay anpil konsèy sitou pou gason yo ka mete tèt yo nan yon lòt nivo. Kesyon spò, stil, devlòpman pèsonèl e konsèy sou relasyon, etc. Si w nouvo brother, abòne epi tou aktive klòch notifikasyon pou pa rate okenn videyo. 9 ide kado, 9 sipriz ou ka fè mennaj ou k ap fè l plezi. M vle pou ret atantiv, pou swiv tout 9 bagay sa yo rete jiska lafen paske nevyèm nan ap yon bonm. Paske pou mwen, dènye ide a se sa fanm nan pi renmen brother. Ok, n ap kòmanse avèk premye kado ou ka bay mennaj ou. Sa se pou nèg ki nan kay avè w, n ap kòmanse avèk sa. Ban m di w, ou nan kay a madanm ou right, mwen m vle w pou pran on jou men. Ou pran on jou pou di cheri, jodi a ou p ap fè anyen. Ok, m pa konnen swa se fèt ou oubyen whatever jou ou anvi fè l, whatever jou ou disponib pou fè l plezi an. W ap di konsa cheri, sa e jou pa m. Met dèyè w la e mwen k pral fè travay. M pa konnen, netwaye veso, benyen timoun yo, fè manje si w kapab, fè anpil bagay ou konnen fanm nan konn abitye fè. Frè m, m pa kache di w, sa se youn nan pi gwo kado ou ka bay fanm nan, sitou si l nan kay avè w menm. Ok, nimewo 2 brother, masaj. Fi an toujou ap bourike anndan kay la. Ok, li vrèman enpòtan pou chwazi yon jou pou di cheri, m pral byen ba w bon ti masaj. Baz, ou konn fanm yo pa twò konplike nan zafè fè plezi. Nenpòt ti bagay minim vo milyon pou yo. Antouka menn, bay mennaj ou yon bon ti masaj, w ap remèsye m aprè kòman tout bagay ap lit pou ou menn. Twazyèm kado ou ka bay mennaj ou k ap fè l plezi, se achte yon kit makiyaj. Yon bwat makiyaj ki gen tout bagay yo. Menm fanm ki pa twò renmen makiye, l ap vle fè sa, eksperyans sa, on jou kanmenm. Fanm yo renmen makiye tèt yo. Fè m konfyans, achte yon bwat makiyaj pou mennaj ou epitou w a di m sa k ap pase. Kado sa yo pa gen anpil gason ki fè l. Antouka brother, bwat makiyaj la s on bèl opsyon pou tout gason ki vle fè mennaj yo plezi. Bro, nimewo 4, ki fanm ki pa renmen flè? On konbo chokola avèk flè. M pa bezwen bay detay sou sa. N ap antre nan lòt bagay yo. Chokola, flè vle di anpil bagay pou fi an. Pa tann se 14 fevriye pou fè de seri de bagay menm jan ak tout lòt nèg yo. Mwen m vle w diferan. M vle pou parèt sou li, pou fè l yon sipriz, pou pote chokola pou li, pou pote flè pou li, etc. Nimewo 5, bro, bijou. Zanno, chèn, braslè, cheviyè, bag, tout sa w konnen fanm nan renmen. Achte bagay sa yo pou li. L ap on pwen pou ou, akoz l ap santi w toujou avè l. Lè l gad bagay sa, w ap toujou nan may li. Sa vle di, s on chwa ganyan, ganyan. Kidonk menn, achte cheviyè pou li, achte bag, etc. Bijou, fanm yo renmen bagay sa yo, bagay ki sòti nan kè, bagay k ap rete kòm souvni. Kidonk menn, jwe sou sa pou w ka toujou ret nan vi moun nan, menm si ou pa la bò kote l fizikman. Bro, sizyèm bagay fanm renmen ankò, nounous. Sitou gwo nounous yo menn. Antouka, w ap jwenn yo plen sou Amazon, si w an Ayiti ou ka ship li, whatever kote w ye a, achte nounous pou mennaj ou. Gwo nounous yo, ou ka achte yon ti nounous tou, but tcheke gwo nounous yo. Whatever laj fanm nan genyen an, 50 an, 40 an, yon nounous ap fè l plezi man. Paske tèt yo, menm si yo gen 50 an brother, fè m konfyans, mind yo, kè yo toujou gen mantalite timoun nan. Kidonk, achte nounous pou mennaj ou, sa ap fè l vrèman plezi man. Bro, nimewo 7, sa a s on lòt bagay. Èske w konprann? Sa s on lòt bagay ganyan ganyan ankò. Mennen mennaj ou shopping. Pou nèg ki gen bidjè fè sa, mennen mennaj ou shopping. M pral ba w yon ti teknik. Al nan yon shop ou konnen kote l ap jwenn bon ti bagay sexy man. Bagay ou renmen tou, li ka renmen tou. Oubyen ou ka achte bagay sexy pou li, souvètman sexy, etc. Men, fò w konn bon size moun nan, ok? Pa al fè erè achte de seri de bagay ki twò piti, twò gwo pou gache bagay yo. Sa, se youn nan bagay k ap fè fanm nan vrèman renmen w. Oh, parfum, man. On bon parfum ou wè parfum sa w achte pou li an, l ap gen 3 zan l poko fini. L ap mete l chak lè petèt li wè w, oubyen l ap sere l la nan yon gran okazyon paske se mennaj li ki t achte l fè l kado. Bro, dènye kado enpòtan ou ka fè yon fanm yon sipriz, se yon eksperyans. Achte yon eksperyans ba li. Ban m eksplike w. Pa egzanp la, ou ka di moun nan, gen tèl bal, ann al nan tèl konsè mizikal. Èske w konprann? Fè yon vwayaj avèk moun nan. Bagay sa yo ap vrèman make pou tout yon vi, brother. Ou ka rele moun nan la, cheri, prepare w, nou pral nan tèl plaj. Kidonk, fè eksperyans a moun nan, se pi bon kado pou ka ret nan may li, pou ka ret nan kè l, etc. Brother, m panse se la m met fen nan videyo sa. N ap wè demen pou yon lòt ankò. Bye bye.